Bonswa, bonswa tout cheri mwen yo, kijan nou ye? Jodi a ankò mwen tounen lakay nou wi. M pa konnen lòt jou si nou te kontan wè m, kijan nou te resevwa m lakay nou, men m konn anpil moun ki te ekri m, ki te di m good job, ki te di m good job, men konsa tou, genyen ki pa t dakò. So, mwen di tout, nou tout, nou tout ki te ekri m de mo felisitasyon e ke mwen te apresye sa anpil, mwen di nou mèsi, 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 mèsi mes amours. So, jan nou kapab wè jodi a, mwen yon ti jan an souriant e mwen pa mean business. Gen anpil moun ki te di m, sa w gen yon mean business konsa? So, m ap di nou, sa k fè m te mean business, paske m te vle fè mesaj lan pase. Pou m te di nou, rete lakay nou an karantèn nan, li pa yon pwoblèm. E gen moun tou ki te di m konsa, lè m di rete lakay mwen, èske si pou yo soti ale nan fè bezwen lesansyèl yo pou yo pa soti? Non, cheri, mwen pa di nou pa soti si nou bezwen fè soti esansyèl nou. Nou gen dwa bezwen al nan makèt, n al nan makèt. Of course, fò nou manje an karantèn. Nou gen dwa soti pou n al fè bezwen ki enpòtan yo. Men, pou pwoteje tèt nou, avèk pwoteje fanmi nou, nou gen dwa rete an karantèn. Si nou pa bezwen, pa pran lari, please. Si nou pa bezwen, pa pran lari. Ok, mes amours? So, mwen renmen nou. Si nou pa bezwen, pa pran lari. Ok. Jodi an, videyo mwen jodi an. So, kisa l ye? Se pou mwen moutre nou kèk ti prekosyon nou dwe pran pandan epòk kowona a oubyen nan lè kowona fin ale tou, paske se ijyèn li ye. Ok? Pou m kapab moutre nou ki tout ti prekosyon sa nou gen dwa te minimize. Nou gen dwa pa t panse ke nou te gen dwa pote viris la lakay nou avèk objè sa yo. Si nou pa fè prekosyon sa yo, si nou pa t gen zye pou nou te wè yo. So mwen menm, mwen vini ansanm avèk ti videyo sa pou nou, pou mwen kapab ede nou nan sans sa. Pou mwen kapab ede nou sonje tout ti sa nou te kapab bliye. Ok, mes amours? Paske, si mwen fè l lakay mwen pou m pwoteje m, konsa tou mwen gen dwa sèvi ansanm avè l pou m pwoteje yon lòt moun tou. Ok? So, mes amours, san nou pa bliye, nan toujou menm prensip yo, toujou lave men nou ansanm avèk dlo pwòp. M pa konnen konbyen fwa pa jou mwen m lave men m. Franchman, timoun, m pa konn konbyen fwa pa jou m lave men m. M ret an karantèn, wi, men pou otan, m pa konn konbyen fwa mwen lave men m. Ok? So, toujou lave men nou ansanm avèk dlo pwòp. Swiv tout konsèy yo. Rete 1 mèt 50, jan yo te di l lan, jan yo toujou di l lan, avèk moun. Pa rete pre a moun. Pa kite moun pale nan vizaj nou. Pa kite moun touse. Hey! Ki vle di tout sa yo, prekosyon pa kapon, mes amours. Ok, cheri m yo? So, n ap swiv avè mwen ti videyo mwen te pote pou nou an, pou nou kapab wè tout ki aksan pou nou mete sou yon seri de objè ke nou menm, nou te gen dwa pa t menm prete atansyon pou nou te mete les points sur les i ladan yo, ok? An nou swiv avè mwen. Se te zanmi pa nou ki toujou la pou nou e k ap toujou la pou nou. Ok, mes amours? So, swiv avè m. Ok, mes amours. Pou n swiv, pou n fè swivi ansanm avèk videyo a, nou kapab wè la mwen gen yon ti kivèt ki gen dlo ladan l. Mwen gentan mete dlo ladan l. Ok. La, se Clorox. Ok. La, se likid. La, li menm, se Fab. La, se yon kle machin. La, se kle lakay mwen. La, li menm, se yon ti sèvyèt. Ok? Jan nou kapab wè. Sa mwen pral montre nou, ke ou menm k ap viv lakay ou, premyèman sa w gen pou fè, ou sipoze plen, mete yon bon ti kou Clorox. Petèt ou gen dwa mete likid. Petèt tou, mwen m plis renmen itilize Fab nan sikonstans sa yo. Ok. Mete Fab. Si toutfwa w soti deyò, ou sot kondi machin ou, so ou gen dwa vini nan ti kivèt ki gen Fab avèk Clorox la, ou lage kle a ladan l. Ou lage kle kay ou ladan l. So, ou lave yo nòmalman. Ok? Ou lave yo. Paske ou sot nan lari, ou pa konnen kisa men w te ratrape, te mèt ou te gen gan nan men w, te mèt ou te gen sa w te gen nan men w nan, ou ka antre lakay ou avèk yon bagay ke w pa t konnen. ok? Ou lave yo avèk klowòks, avèk fab, ok? Kle machin ou, kle lakay ou. Ok? Epi yon lòt bagay ankò, nou gen kòb. Nou gen kòb, lajan papye e lajan monnen. Pou n lave yo. Pou n lave yo. Ok? Nou lave yo nòmalman. Pou nou, nou gen dwa te al nan yon makèt, yo ba nou kòb la. So, kòb la sot nan men plizyè moun. Yo ba nou kòb la. Nou pa konnen moun ki pote kòb lan, kisa li genyen. So, fòk nou lave kòb yo nan klowòks ak fab pou nou lave yo. Ok? Nou lave yo. M te gentan lave sa. M te gentan lave yo deja. Paske se monnen yo te ye, m te gentan lave yo deja. So, m te gentan mete yo sèch. But pou m moutre nou, so nou lave kòb yo. Ok? So, sa se monnen yo. Nou lave tout nèt tou. Nan klowòks avèk fab. Ok, mes amours? Nou lave yo. Lè nou fin lave kòb yo, nou ouvri yo pou yo mete yo yon kote pou yo kapab sèch, ok? So kle yo tou, nou rense kle yo. Nou rense kle yo tou. Nou rense kle yo. Pou nou mete kle yo yon kote pou yo kapab sèch. Ok. So now, pou m fè swivi ansanm avèk videyo an, mwen pral montre nou tout sa nou gen pou nou fè. Ok? Ok. La li menm, nou ka wè ti sèvyèt lan. Yon ti sèvyèt, nou ka bezwen yon ti sèvyèt. Epi pou nou ka, nou ap bezwen yon ti sèvyèt pou nou ka, pou m ka montre nou. Ok, sa se klowòks lan. Nou mete klowòks nan ti sèvyèt lan. So, nou gen dwa gen galon dlo. N al achte galon dlo, n al achte ti kès dlo. Nou pran tout men yo. Nou pran yo, nou mete klowòks pou nou dezenfekte tout kote men moun ale ladan l. Avèk klowòks nan tout. Nan tout. Nan tout galon yo. Tankou sa yo yo. Men m te gentan lave yo. M te gentan fè tout sa m ap di nou an. M wè li nesesè. Yes, jan m di nou an, mwen wè li nesesè pou mwen kapab montre nou tout kijan pou nou pase klowòks nan tout sa yo, tout kote nou konnen men moun ka ale avèk klowòks, avèk yon ti sèvyèt. Ok? So, lè nou antre, premye sa nou gen pou nou fè, retire sandal nou, kite sandal nou deyò. Lè nou ale nan pòt lakay nou, nou fin ouvè pòt lan, nou pran twal klowòks, twal sa gentan gen klowòks ladan l, nou pwòpte tout kote nou sot manyen nan pòt la avèk klowòks. Avèk twal klowòks sa, nou pwòpte tout kote nou sot manyen. So, lè nou vin fèmen pòt lan, pa andedan, nou sipoze pran twal klowòks pou nou dezenfekte l. Pou nou pase klowòks nan tout kote men nou soti. Ok? Pou nou pase klowòks nan tout kote sa yo. So, e konsa pou nou pase klowòks nan tout. Ok? Ok, mes amours, mwen vini, mwen fini montre nou tout sa m te gen pou m te montre nou. So, mwen swete nou te enjoy ti videyo a. Mwen swete nou te pran konsèy sa yo, ke k ap bon pou nou. Ok? Oh, san m pa bliye di nou, lè nou soti nan lari, lè nou antre lakay nou, nou gen pou devwa pou nou retire rad nou te soti an depi nan sal, depi nan premye sal la. Depi devan nan premye sal la. M pa konnen, m pa konn kijan kay ou fèt, depi nan salon an pou retire l. Si gen solèy, pou ekspoze l rad la avèk solèy, nan solèy, pou al ekspoze l, mete l nan solèy. Si pa gen solèy, plwaye li, mete nan yon sachè oubyen mete l nan kote pou lave. Nan laundry, mete l nan lavado la, m pa konnen, nan nenpòt lang moun nan ap gade la, oubyen mete l nan kivèt dlo pou lave. Ok mes amours, so, se te konsa, mwen te pote konsèy sa yo pou nou, e mwen swete nou sèvi avè yo, mwen swete nou sèvi avè yo, e ke k ap bon pou nou, k ap ede nou nan moman viris kowona. Ok mes amours, so, n ap kwaze avè m ankò pou yon lòt videyo trè pwochènman. Ok mes amours, se te zanmi pa nou. Thank you.